Fòk mwen di w nou te kòmanse des audiences criminelles sans assistance du jury timidman. Men odyans sa yo vin oblije kanpe paske grefye yo te deside obsève yon arrêt de travail depi kèlke semèn. Bon, si w te wè nou deyò a la, se nan yon reyinyon nou te sòti avèk grefye yo. Premyèman, nou sot pale avè yo, nou pwofite felisite anpil ladan yo pou bon sèvis yo te fè pandan ane jidisyè ki sot pase a, menm lè se yon ane jidisyè ke nou ka di nou prèske rate. Bon, nou te pale avèk grefye yo, nou te montre yo nesesite pou yo fè sa lalwa di nou pou nou fè, tankou nou kapab wè l nan nòt CSPJ te sòti nan dat vandredi 31 jiyè a. Li te felisite jij yo pou travay yo fè pandan ane jidisyè la, men l te mete aksan tou sou posibilite pandan vakans jidisyè la pou nou fè dè zodyans. Sa vle di, menm lè gen vakans jidisyè, men lalwa pèmèt ke tribinal yo kontinye fonksyone. Yo prevwa tou dè zodyans, pa egzanp, sa yo rele matyè somè yo, fòk gen odyans pou yo, dè zodyans komèsyal, nou kapab fè yo. Men nou di grefye yo, nou rekonèt ke revandikasyon ke y ap fè yo, yo jis, yo lejitim. E menm pwomèt yo pandan reyinyon an ke m pral entèveni bò kote minis jistis la pou m wè le pli rapidman posib ki denouman nou kapab jwenn pou n wè si modòd de grèv oubyen arè de travay la ta leve. Ke modòd de grèv la, m sot di yo sa tou, èske l pa tan ap penalize moun ki pli fèb yo, moun ki nan prizon depi lontan ki pa janm konnen pou konbyen tan yo la? Resamman, nou te fè yon vizit nan Penitansye Nasyonal la, ou wè 2 chèf de jiridiksyon yo te la, dwayen, komisè di gouvèneman, minis jistis, anpil manm nan kabinè l. Se di pou ap gade de frè nou, de sè nou ayisyen k ap viv nan sitiyasyon sa, nan kondisyon sa, nan Penitansye Nasyonal. Sèl fason nou menm nou kapab ede yo, se fè odyans, fè dosye yo trete nan delè lalwa, nan tan reyèl, nan delè lalwa prevwa pou yo trete. Alò ke moun sa yo, se paralizi aktivite nan nivo tribinal la ki fè yo nan prizon toujou. Bon, m sot pale avè yo, mwen di yo, mwen menm, mwen pran angajman aprè midi a menm pou m eseye kontakte minis jistis la pou nou wè kòman, si toutfwa nou pa ka satisfè revandikasyon yo, men di yo ki demach konkrèt ke y antreprann pou wè si yo ta satisfè, si yo pa ka satisfè tout revandikasyon yo, si se yon pati ladann yo ta satisfè, paske mwen di yo, mwen menm, objektif mwen kòm chèf de jiridiksyon, se ke tribinal la, l ap travay. Lajistis se yon sèvis piblik li ye, e fòk li fonksyone san entèripsyon.